Bebe, kounye a w antre la cheri epi w ap retounen soti ankò? Ah, m ap fè yon ti vire, m pral bwè de grenn byè la. Bebe, pa kite madanm ou nan kay la pou kont li. Vin m montre w yon bagay m ap fè pou ou. Nou deja planifye deja, fò m ale. Non cheri, vini, vini. Vini m fè yon ti masaj nan pye w pou ou. Èske w ap fè anpil tan paske fò m ale a wi? Non, yon ti masaj m ap fè pou ou, byen dous. Ay. Vini. Medam, mesye yo gon mòd, depi yo sot travay, antre yo antre, swa yo fin manje oubyen yo fin benyen, yo met rad sou yo, yo soti ankò, yo kite fi a nan kay la pou kont li. Yo pa pase tan avèk madanm yo. Jodi a resèt sa a se kenbe gason nan kay. Se konsa resèt sa a rele. Kisa m fè? Nan yon resipyan ki pwòp, bon, pa m nan nèf, nou ka wè m itilize kiyè ladan l, ok. N ap mete yon lit dlo oubyen 2 lit dlo, depandamman de lajè kivèt la. Apre sa m ap ajoute 2 kiyè sèl fen. M ap byen melanje yo pou l te ka fonn, epi m ap ajoute vinèg alkòl, vinèg blan menm. M ap ajoute anviwon 7 kiyè vinèg blan. Apre sa, m pral ajoute lwil kokoye ki vrèman, vrèman bon. M ajoute sèlman 2 kiyè. M bwase tout ansanm pou yo vin nan yon melanj omojèn. Ou konn poukisa resèt sa la? Resèt sa se yon resèt k ap relache tout kò w. W ap prepare l pou mari w. Nèg ki renmen soti, ki renmen kite w nan kay la. Depi w wè l sot travay, tou ale pran kivèt ou prepare l. Mete pye mari w chita ladan l. M garanti w depi l fin mete pye l, li p ap anvi soti ankò. Poukisa? Li bon pou dèyè pye k ap fann tou. Li bon pou mesye yo ki gen andan pye yo ki blanch, nou konn wè fant zòtèy yo, yo blanch. Kite pye w fè anviwon 30 a 45 minit repoze nan dlo sa, pandan w ap fè ti masay a pye w jan w wè l ye nan videyo a. M garanti w medam, fin fè sa pou mari nou. Fè l chita epi mete 2 pye l tranpe nan dlo sa, li p ap soti ankò non. Hum! Bon m di nou, li p ap soti ankò non, paske non sèlman l ap ede l avèk pye l ki sèk, pye l ki fann, andan zòtèy pye l ki blanch oubyen si pye l gen movèz odè, an menm tan medam, l ap relache l, l ap santi l byen, se kouche l ap annik kouche, epi l ap di, cheri m p ap soti ankò non, paske se sa mari m sot di m talè a la. E aprè 30, 45 minit pase, ou ka tou pwofite, si w wè zong li pa fin nòmal, ou anvi fè zong li, ou ka tou pwofite fè sa. E sesi medam, li bon pou nou tou wi, tout moun ka fè l. Bebe, ou ap soti ankò? Ah, m pa pral ankò. M ale demen si Dye vle. Ah, ou p ap soti ankò? M ale demen si Dye vle. Ah, enben ok. M santi pye m relache. Pye w relache? Genlè m ap fè rès tan an la chita la. Enben ok, dakò.